di nou enkyetid la palpab oprè de sèten nonb de dirijan, enkyetid la reyèl, anpil moun ap poze sa k ap pase, sa k ap pase, sa k ap pase an Ayiti. Jodi a te gen gwo gwo tonton manifestasyon kont prezidan Jovenel Moïse, genyen tou sou Dèlma anpil anpil kas ki fèt. Dayè m sot pale de ka Marc Alain Boucicaut ki se jenòm sa mwen te trè kontan rankontre pandan semèn ki sot pase a, m te rantre Ayiti al fè yon konferans pou li nan lokal Banj, yon konferans sou Rwanda e m ta pral planifye pou n al fè konferans la sou Sengapour e sou Kenya, e Kenyatta ki Kenyatta tou ki envite m o Kenya. Donk men sitiyasyon an, e sitiyasyon an konplike, sitiyasyon an mangonmen an Ayiti. Donk moun pa vrèman konnen ki jan bagay la ap dewoule. Prezidan Jovenel Moïse li menm ki pa ka vini nan Nasyonzini. Dayè Ayiti te genyen pou l pale depi jedi. M ap pale de jedi ki t ap madi 24, donk jedi t ap 26. Se te jedi 26 septanm ke prezidan Jovenel Moïse te genyen pou l pale. Li vin pa fè deplasman ankò. Se minis Bocchit Edmond ki vin chèf delegasyon an. Evidaman, yo rekile l alaryè. E lè yo rekile l alaryè, donk sètadi se lendi, minis Bocchit Edmond ap gen pou l pran lapawòl nan non Ayiti. Ayiti ki ap fè fas, m ap raple li, jounen jodi a avèk yon sitiyasyon kazi ensireksyonèl. M wè imaj ki soti Mirbalè, mwen tande de radyo nan kapital la, mwen gade de kas ki fèt, mwen gade biznis ki boule. Donk se vrèman yon sitiyasyon pratikman endeskriptib. Le pays est en proie à des violences donk pratikman endeskriptib. E lè w genyen drapo Ayiti sou w, pa bliye m nan yon milye diplomatik, sètadi tout moun, depi se diplomat ou, yo konn pratikman tout drapo k genyen sou latè. E Ayiti se youn nan peyi ki pi koni nan Nasyonzini pou yon rezon trè senp, Nasyonzini trè trè prezan ann Ayiti sè dènyè zane. Se pratikman 7 misyon Nasyonzini gentan ba nou. Donk drapo Ayiti a yo konnen n anpil. Sètadi depi moun nan wè drapo Ayiti a sou ou, l ap poze w kesyon, l ap pale avè w pou l poze w kesyon. Pandan semèn an, pandan jou anvan yo t ap poze m kesyon sou tranbleman de tè, men jodi a chak moun ki wè m se pran m sou kote pou poze m kesyon, vin jwenn mwen menm pratikman m gen 2 kaskèt yo, m se ansyen diplomat, alò m se diplomat, m te avèk, m gen de zanmi ki nan manb konsèy se ki ap travay pou konsèy sekirite a kounye a, donk ki konnen m kòm diplomat, e m gen aspè jounalis la tou, sètadi m se yon sous denfòmasyon de bò, donk se reyalite a sa. Donk moun yo manifeste enkyetid yo, yo gen enkyetid sou sitiyasyon an Ayiti, donk sa k ap fèt a peyi a, ki jan bagay yo ap dewoule, ki jan sitiyasyon ap dewoule, kisa nou ka fè, kisa nou oblije fè, sitiyasyon an konplike, vrèman trè trè konplike, nou pa konnen, nou pa konn swit yo. De tout fason, m ap prezan demen nan Nasyonzini pou n kontinye Live 22, pou n kontinye pote enfòmasyon yo ba ou. E m ap raple ke se lendi, lendi, ki s ap dènye jou asanble jeneral, dènye jou deba jeneral k ap fèt nan kad asanble jeneral la, ke minis Bocchit Edmond ap genyen pou l pran lapawòl. Alò, poukisa se lendi yo mete Ayiti, se pa jedi? Paske chèf deta yo gen yon nivo pwotokolè ki pi elve ke minis yo. Donk, lè chèf deta yo, fò chèf deta yo fin pale, premye minis pale, pou yo rive nan minis afè etranjè ki va a la chas fè sa plas. N ap konnen se o dènye moman prezidan Jovenel Moïse fè konnen l p ap vini. Donk, si se o dènye moman prezidan Jovenel Moïse fè konnen l p ap vini, donk se nòmal Nasyonzini rekile Ayiti. Donk, se tou senpleman aplikasyon règ ki etabli, règ ki fikse alavans. Donk, se pa yon sanksyon kont Ayiti, non. Se aplikasyon règ ki fikse alavans. Donk, lè w se prezidan w lan k la, l te gentan di ke l ap fini, l gon òd de pawòl, men òd de pawòl la, yo pa ka modifye l pou se ou menm ki fè fòfè. Si se ou ki fè fòfè, donk yo pase w alaryè. Pa egzanp, si w te nan yon liy, ou soti, w al reponn telefòn nan bank lan, lè w antre, sekirite a gen dwa di w dèyè. Ou pa ka di men plas ou, paske w pa t gon moun ou te mete veye plas pou ou. Ebyen, se konsa l ye nan Nasyonzini. Lòt dosye ki te genyen jodi a toujou, pawòl toujou nan koze devlopman. Alò, m ap raple yè, responsab ayisyen, m ap pale de minis Bocchit Edmond ki se chèf delegasyon ayisyèn nan, te rankontre Sullivan. Sullivan ki se sou-sekretè deta ameriken sou sitiyasyon toujou ann Ayiti. Sitiyasyon ann Ayiti, donk n ap, alò anpil moun di sa, e alò m tande anpil moun di sa, e pa mwen Fernando Estimé ki di l sèlman non, donk gen anpil lòt moun ki di sa. Yonn nan premye soutyen prezidan Jovenel Moïse, se gouvèneman ameriken an, e gen anpil moun ki fè analiz la, yo di donk dosye sa lye sirman avèk dosye Venezyela. E m ap raple prezidan Donald Trump, Donald Trump te rankontre tout dirijan nan Amerik la ki ap soutni Juan Guaido, Juan Guaido ki se prezidan otopwoklame peyi Venezyela. Juan Guaido ki se prezidan Asanble Nasyonal la ki te deklare tèt li prezidan, donk li menm ki di tèt li se prezidan. Ameriken mete lajan sou tab la. Mwen kwè yo bay Guaido pratikman 52 milyon dola ameriken pou l ede fè gouvènman nan mache. M ap pale donk gouvèneman paralèl ke li menm li an tèt li a. Yo bay tou èd imanitè de plis de 30 milyon de dola a un sèten nonb dòganizasyon imanitè atravè USAID pou yo pote manje bay moun ki twouve yo nan kan, sètadi Venezyelyen ki kouri kite Venezyela an rezon de sitiyasyon an, ki nan kan o Pewou, o Brezil, an Kolonbi, donk toutotou Venezyela. Dayè gen Venezyelyen ki rive jous Chili, dayè se yonn nan kominote ki plis migre Chili, se pa Ayisyen yo ki plis al Chili. Dayè gen Venezyelyen, sa te etone m, mwen kwaze Repiblik Dominikèn k ap travay. N ap imajine ke Venezyela se yonn nan peyi kote bagay la te pi bon an Amerik Latin nan, il y a une trentaine d'années. Alò evidaman te toujou gen anpil disparite ekonomik antre moun ki trè trè rich e moun ki trè trè pov, te toujou tou gen anpil vyolans, men sitiyasyon pa t pi grav ke sa. Donk se reyalite a sa nan New York, se sitiyasyon sa nan New York, se Fernando Estime ki te avè nou nan kad Live 22 espesyal sa, kote m t ap pale de semèn sa. Evidaman semèn nan pa fini Nasyonzini, demen samdi a ap genyen toujou deba jeneral e lendi ap genyen deba jeneral toujou, men sitiyasyon Ayiti a ba anpil anpil kè sote, ankò yon fwa senpati a tout moun ki viktim d'une façon ou d'une autre nan kas ki fèt an Ayiti jodi a. Vanj, mwen salye w, malerezman m pa gen tan vin nan lokal la, mwen espere Makalen Boucicaut ou pap abandone, e lavi a mande pou fight, e m konnen se yon fighter ou ye, donk kontinye fight, leve, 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 konstwi, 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 pa janm ezite konstwi, toujou aprann konstwi, e se sa w konn fè, se sa w t aprann mwen nan Vanj, lè m vini, ou te, se sa w eksplike m, donk mwen konte sou Makalen Boucicaut pou n releve, pwobableman nou pap ka fè aktivite a nan lè k te prevwa pou sa, men pwobableman m ap genyen pou m tounen nan Banj on lòt fwa ankò pou n vin pale pawòl devlopman, pawòl kreyasyon de richès. Paske pa gen mwayen peyi ap chanje, peyi ap on lòt jan si pa gen richès kreye nan peyi a. E richès la ap kreye, premyeman lè n mete eta de dwa. Eta de dwa pou tout moun. Sètadi pou dirijan sispann vòlè. M toujou trè presi nan sa. Fò dirijan sispann vòlè. E chak jou m pap bouke pran egzanp Paul Kagame avèk egzanp Singapour la. M ap site la 2 nan peyi k mwen kòwonpi sou latè. Se egzanp sa yo pou nou vann. Paul Kagame avèk premye minis li m kwaze maten an, peyi yo a se nan peyi k pi mwen kòwonpi sou latè. Lè w tande yo mete w dezyèm nan klasman Doing Business, sètadi biznismann nan di lè l al la se la l jwenn pi bon akèy. Se la moun pi byen akeyi l, yo p ap mande l lajan anba tab. Pou yon nèg fè yon pyès, moun p ap mande w peye anba tab. Chak jou m pa janm ezite bay egzanp pa m nan. Mwen menm m fou gon paspò k fè 1 an imigrasyon paske m pa dakò peye sou kote. Afè pou m fin peye tenb paspò m nan nan DGI pou m gon lòt kòb m pral peye anba tab mwen pa dakò. Ebyen se sitiyasyon an sa. Eske n konprann reyalite a? Alò Fanò KB ki voye nou klere klere tou sou live Facebook la m remèsye w m salye w Fanò KB anpil anpil. Si yon bagay ap pase yon kote, kounye a avèk teknoloji, tout moun gen aksè a tout enfòmasyon, sa se 2. E pratikman tout moun gen moun ki prezan k ap ba yo done. Sètadi, lè nou wè gen anbasad an Ayiti, anbasad la se la l la, se djòb li sa wi. Misyon diplomatik la, yonn nan premye djòb li genyen, se djòb ki se djòb enfòmasyon an. Sètadi pou l pran enfòmasyon nan men w, pou l voye bay peyi pa li a. Sètadi l ap pran enfòmasyon nan peyi a pou l voye bay peyi pa li a. Donk sa se djòb li. Sètadi lè bagay ap pase ann Ayiti, donk tout moun konnen pratikman an tan reyèl sa k ap pase ann Ayiti. Dayè mwen menm, m pa t gentan konnen gen tout bagay sa yo. Se sa k fè m al verifye sou WhatsApp. Paske lè moun ap poze m kesyon, m wè m pa ka reponn kont jan de kesyon sa yo. Lè m ap verifye sou WhatsApp, nan de gwoup WhatsApp, lè m gade, m di, o o! Talè, genlè gen dezòd vre. E se apre yon revye m gade m wè gen anpil anpil moun ki te nan lari sou Dèlma, notaman sou Dèlma, m pa konn si lòt imaj yo m pa ka verifye pwovnans yo, paske sou Dèlma se radyo ki ba, se yon radyo ki pibliye imaj ki te sou Dèlma yo, donk imaj yo m pa ka konfime pwovnans yo, donk m pa konn nan ki zòn ankò. Men m wè imaj tou e m tande son, alò m kwè pou Mirbalè. Donk sitiyasyon an te pratikman kazi eksploziv isit an Ayiti. Alò, m di isit an Ayiti, bon, mwen m pa an Ayiti non, men an Ayiti, donk selon imaj mwen wè yo, e imaj sa yo, tankou m t ap di talè a, bay gwo, gwo tonton preyokipasyon. Donk, kominote entènasyonal la ap swiv sa k ap pase a de trè trè prè, paske lè moun ap pale avè w, moun poze kesyon, kòm le ou la fason, tankou m ta di lakay nou, sitiyasyon an. E sa ap fèt tou nan yon kontèks kote mwen di nou, gen yon pakèt reyinyon k ap dewoule isit la nan Nasyonzini, ki ta dwe de reyinyon ki trè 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 enterese Ayiti. M ap repete l ankò, sa k t ap fèt jodi a, pa egzanp, Samoa Pathway, se yon bagay ki konsène Ayiti, paske Ayiti se yonn nan peyi bagay sa se pou li li ye menm. Somè yè la, ki se somè finansman devlopman Ayiti, se sa n te rele yon peti eta ensilè an devlopman, sètadi se yon ti zile. Sètadi ti zile yo pa anpil sou latè, se yon ti zile k ap fè fas avèk de pwoblèm de devlopman. Tankou m abitye eksplike l nan San Fwontyè, oubyen nan emisyon m gen ki se Espas Entènasyonal sou Radyo Espas oubyen nan San Fwontyè sou Tele Karayib, Ayiti nan zòn kote li ye a, se li k pi pòv, se li k pi mal. Sètadi Ayiti se sèl PMA, PMA sètadi peyi mwens avanse ki genyen nan Amerik la. Sètadi pa gen lòt peyi mwens avanse ann Amerik la ankò. Sètadi nan 49 PMA ki genyen yo, Ayiti se yonn ladan yo. E nan emisfè nò la, se Ayiti k pi pòv. Sètadi tout peyi tankou Bolivi, Nikaragwa, Albani, sètadi nan moun ki pòv yo, yo lwen lwen devan Ayiti. Donk reyinyon sa yo ta dwe enterese Ayiti o premye chèf. E depi nan lendi ta sipoze kòmanse enterese Ayiti piske somè aksyon klima a se somè ki te fèt pou yo kapab ranfòse pledge yon sèten nonb de peyi. Epi pou sekretè jeneral la te mande yon sèten nonb de peyi pran responsabilite yo. Kòman yo ka kontinye aji. M ap pale de peyi, men tou de antrepriz. Gen omwen 130 bank ki angaje yo pou yo gen sa yo rele yon anprent karbòn neutre. Se menm jan tou pou yon pakèt konpayi ayeryèn. E tout moun ap mobilize yo. E lòt mobilizasyon k genyen nan moman an la, se mobilizasyon o sijè de ODD. Paske nou rann nou kont nou gentan pèdi 5 an. 5 an nou pèdi a, sètadi ODD te kòmanse an 2015 pou l fini an 2030. Donk 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, donk se pratikman 5 an ki ekoule. Men pa vrèman gen pwogrè k fèt paske gwo peyi yo pa ko mete lamen a la pòch. Gwo peyi yo pa ko mete lajan sou tab la pou gade kòman yo kapab ede peyi yo. Donk se bagay ki sipoze enterese Ayiti. Men pandansetan la, nou menm nou okipe nan spò nasyonal nou an. Spò nasyonal nou an kisa l ye? Se kriz politik. Kriz politik e gwo gwo tonton kriz politik. E jounen jodi a wè m itilize mo a, se pratikman yon sitiyasyon ensireksyonèl ki genyen nan peyi a. E m te rakonte sa m kwè nan live maten an. Lè m ap vini e pou m vin New York, m oblije al dòmi nan yon otèl ki Visa Lodge, m kwè ki te tou pre èpòt la, paske m pa t gen wout pou m te sikile pou m te tounen lakay mwen. M di, a, m bezwen jwenn yon vòl pou m kite Ayiti pou m vin kouvri Asanble Jeneral la. Fò m fè efò pou m gentan vini. Donk, de toutes les manières, si se tikè a pou m pèdi avèk konpayi m te achte tikè a, ke m pèdi tikè a, premye vòl m jwenn nan, menm si m pèdi tikè a, ke m vini, paske m gen fò m vin kouvri Asanble Jeneral Nasyonzini an. Pase m vin jwenn tou m gen randevou avèk de moun enpòtan pou m te wè. M di, monchè, fò m vini, nenpòt jan li ye a, l mèt se Sendomeng pou m pase, m ap degaje m ale pou m vini. Donk, m oblije al dòmi nan otèl paske m pa ka pran chans tounen lavil, paske wout la pa bon, pa bon ditou, ditou, ditou. Donk, m t ap pale la de sitiyasyon k pase nan madi nan kapital la, ann Ayiti. Donk, si m ap pale jodi a, vandredi, e imaj mwen wè yo pi terib ke sa m te wè yo, donk m pa bezwen poze kesyon pou moun k ap viv ann Ayiti, kijan moun yo ye, kijan moun yo santi yo, kijan moun yo ye. Peyi a pratikman lòk, lè m di lòk la, se vrèman lòk epi e pa lòk ka kase non, se lòk jete kadna, kase kle a, ou konprann sa m di w la, sètadi se bagay ouvri a biren, e m pa menm sèten biren gen mwayen pou l ouvri sa, e bagay pou ta gen gwo gwo mas yo, gwo gwo mato yo, pou ta gade kòman yo ka ouvri bagay sa, piske sitiyasyon an bloke. E lè w wè, w ap tande moun nan peyi a, moun yo pè, moun yo santi yo an danje, moun yo pa ka viv. E m ap pale de yon peyi ki pa t gen lwazi ditou. Ayiti pa yon peyi ki te gen lwazi ditou. Dènye fwa mwen kwè m soti ann Ayiti leswa al nan yon aktivite, mwen kwè se Podium Quartier ki t ap fèt nan Marriott. E donk ane pase, se pa ane sa non, final Podium Quartier ki t ap fèt pwobableman nan zòn oktòb oubyen novanm. Ane pase nan Marriott. Piske peyi a depi 6, 7 jiyè pratikman chak mwa gen manifestasyon, pratikman toujou gen manifestasyon, toujou genyen dè twoub e toujou gen ti semèn lòk. Evidaman semèn ki te pi mal la se te semèn fevriye a. Fevriye a se pa t vrèman sa yo te rele lòk lòk nèt la, lòk anndan nèt la. Donk se sitiyasyon sa peyi a genyen. Donk anpil moun ap poze kesyon sa k ap fèt. M gen anpil moun ki ekri m, ki mande m sa m tande, sa m tande, ki son m tande. Evidaman, lè moun pale w an non favè w pa ka reponn, ou pa ka site non moun. Se moun ou pale an piblik avè l, moun ki dakò ba w entèvyou. Lè moun pale avè w tou, li pale avè w an kalite de zanmi tou, ou pa ka repete pawòl li tou. Donk, se sa k fè m itilize yon diferan ekip mo diplomatik. Mwen di nou sitiyasyon an, li bay preyokipasyon. E se yon sitiyasyon monitoring n ap fè de tanzawot, y ap gade sa k genyen. Donk gen yon gran gran preyokipasyon kominote entènasyonal la e kominote entènasyonal la ki angaje anpil nan zafè Ayiti a. Pa bliye nou sot nan yon misyon la ki se te minustah ki fè yon pakèt tan nan peyi a depi 2004 k al fini mwen kwè jous pratikman 2017. Nou soti la Soti nan minustah, n ale tonbe nan MINUJUSTH, ki se te yon lòt misyon ke Konsèy Sekirite a te vote au titre du chapitre 7 de la Charte des Nations Unies, chapitre 7 la, ki te otorize donk recours à la force. Donk atik 24 e atik 25 la ki te bay Konsèy Sekirite a, alò chart de San Francisco a ki bay Konsèy de Sekirite a pouvwa pou itilize mwayen koèsitif sa, mwayen koèsitif sa yo. Eben, soti nan MINUJUSTH, rezolisyon an te vote piske sekretè jeneral Ban Ki-moon te fè, alò sekretè jeneral ki la te fè yon rapò pou yo te chanje fòma misyon an, kidonk Ayiti te soti sou chapit 7 la, paske yo te rann yo kont sitiyasyon ti jan kòmanse estabilize an Ayiti. Menm si depi lè Ayiti te vin sou chapit 7 la, anpil moun t ap poze kesyon èske Ayiti te merite sou chapit 7 la vre reyèlman. Donk Ayiti te vin sou chapit 6. Kidonk MINUJUSTH la ki t ap gen pou l fini la egzakteman 14 oktòb, 14 oktòb, e apati di 15 oktòb, se ta prale yon nouvèl misyon politik. E maten an nan pale m t ap fè avèk Amina J. Mohamed, Amina J. Mohamed ki se nimewo 2 Nasyonzini, m ap pale de sekretè jeneral adjwen Nasyonzini, sètadi vis sekretè jeneral la. Donk si Gutiérrez pa la, se li menm ki moute. Sa vle di se tankou nan peyi yo nou di prezidan, vis prezidan, donk se li menm ki nimewo 2 òganizasyon, se yon ti moun Nijerya ki travay anpil tou sou koze devlopman, ki te minis dayè lakay li o Nijerya, ki minis pratikman 3 fwa lakay li o Nijerya. Donk madam Mohamed genyen pou l al ann Ayiti, e selon sa li di mwen, donk pou l ale nan kad inogirasyon sa k ap fèt le 14, alò e fèmti MINUJUSTH le 14 e debi misyon politik la le 15, jodi a, donk se pratikman, si e le 15, donk nou pratikman a 2 semèn, 2 jou, 3 jou, ke dirijan Nasyonzini yo ta sipoze fè pasaj de relè a. M ap raple donk misyon politik la, li pa gen sòlda. Misyon politik la, li pa genyen fòs koèsitiv yo. Sètadi, traka pou kò n, pwoblèm pou kò n. Se sa wi k reyalite a pou jounen jodi a ann Ayiti. E kòmandman lapolis la, nou konprann sitiyasyon an tou. Dayè, gen yon plan Nasyonzini te an plas, ki gen an plas, ki se te ranfòsman pou lapolis la. M kwè se te yon plan ki te la de 2015 a 2019. M kwè plan an te la. M pa konnen si memwa m fè m defo, men m sonje se te yon plan ki te de 2015 a 2019 pou ranfòse kapasite polis nasyonal la. Ayiti se yon peyi ki pa gen polis. Ban m di mo a jan l ye a, nou pa gen ase polis pou 12 milyon moun. Ayiti se pratikman 11 a 12 milyon moun. 11 a 12 milyon moun, nou pa gen ase polis. Isit kote m ye la nan New York, sou Manhattan nan, gen omwen 4000 polisye. Sou ti kote m ye nan Manhattan, tout Manhattan nan, m pale sou kote m ye a nan Manhattan nan. Evidaman, n ap di m, wi, gen sekirite, gen anpil sekirite, gen anpil moun la, anpil gwo ofisyèl, pratikman 173 chèf deta ki la. E chèf deta sa yo fò yo gen sekirite, Secret Service oblije deplwaye nan tout ri, paske chak chèf deta ki vin la, yo ba w omwen 4 ajan Secret Service ki avè w an pèmanans. Sa di si yo pral poze gen 4 lòt ajan ki vin ranplase w. Evidaman, sa pral depann de enpòtans lan. Gen lòt chèf deta ki gen omwen 10 avèk 15 ajan Secret Service k ap ba yo sekirite e genyen tout lòt inite nou konn nan lapolis New York, US Marshal tou ki la k ap bay sekirite. Evidaman, bagay sa fè moun New York plen anpil. Moun New York plen konsa pou yon rezon trè senp. Moun New York di bagay yo di jan di yo se nan kò yo paske sitiyasyon konplike. Men talè a, pandan m ap gade imèl mwen e m ap gade bil otèl la, m gade sa otèl la ban mwen kòm bil, kòm tarif la, m gade m di o o! A monchè, New York pa bezwen plenyen non, paske New York fè anpil anpil kòb. Donk New York fè anpil anpil kòb. Kòb otèl pou tout delegasyon sa yo, imajine w, Ayiti pa egzanp, se sèl Radyo Karayib ki la, donk se sèl mwen k ap peye pou Ayiti. Men gen de chèf deta ki deplase la, ki gen omwen 100 jounalis k ap swiv yo. E tout jounalis sa yo fò yo dòmi, yo pa moun New York. Gen delegasyon yo ki gen 50 moun, 60 moun, fò tout dòmi. E nan Manhattan nan, pa egzanp, nan jou madi, nan jou mèkredi, chanm otèl ki te pi ba yo nan Manhattan nan kote Nasyonzini yo, se pratikman sa k pi ba a m ap pale la, 700 dola ameriken pou sa k pi ba a pou pase nuit lan. Amwens ke w te gentan fè rezèvasyon, m pa konnen, ennan oubyen dezan alavans. Donk ou imajine w 700 dola pou yon grenn moun dòmi, e w gen delegasyon ki gen 150 moun, ki gen 200 moun. Talè m ap gade Khan, Khan ki se premye minis pakistanè k t ap pale nan Nasyonzini. Misye delegasyon misye gen k ret deyò a, omwen sa te gen 200 moun ladan l. Delegasyon misye gen k ret deyò a. Evidaman, gen ladan yo k ap travay nan misyon Pakistan ki pwobableman gen kay yo isi. Men rès moun ki vini avèk Khan yo, moun sa yo fò yo tout dòmi. Kidonk, moun Nouyòk pa tèlman gen rezon pou yo plenyen pou blokis la, paske vil Nouyòk fè anpil, anpil, anpil kòb. Pa mande pou yon nèg ki vini nan ka tankou m, pa egzanp, si gen moun ki gen ka tankou m ki bliye malèt, donk ou pa ka achte lòt kravat nan Manhattan pou rive entèvyou. Sitiyasyon konplike. Donk, Nouyòk pa bezwen plenyen, tout moun gen ti pwoblèm. pwoblèm pa yo, men nou menm nou pa gen pwoblèm, se blokis nou genyen, paske Ayiti nou menm nan sitiyasyon pa nou an, Ayiti a, Ayiti se lòk sèlman Ayiti a genyen, e sitiyasyon an Ayiti a bay gwo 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 kè kase. Lendi fò minis afè etranjè a pale, anpil moun ap mande m kisa k ap nan diskou a, men n ap dakò m pa travay a minis afè etranjè a, kòman m ap fè konn sa k nan diskou mesye a mezanmi? Se lè l fin bay li, m a analize avèk nou, m ap kòmante avèk nou diskou a, donk m p ap travay avè li, m p ap ka konnen kisa k nan diskou a, e pa mwen ki ekri diskou pou mesye a. Donk se lè diskou a fin fèt, pwobableman lendi, se lendi minis afè etranjè Dayiti ap pale, donk pwochèn nou ap gen pou pale nan tribin Nasyonzini, piske Jovenel Moïse ki se prezidan pa t vini, li ta sipoze pale jedi 26, ran pwotokolè prezidan pi wo ke ran minis afè etranjè la, e depi alavans yo pa t konnen se minis afè etranjè a ki t ap la, kidonk se Ayiti k pase alafen. Tankou nou konnen pwovèb la, donk qui va à la chasse perd sa place. Ou soti nan liy bank lan, w al reponn telefòn nan, tankou m te bay egzanp lan talè a, lè w vini ou pa ka di m se plas ou, bon m pa twò devan m zanman m. Pa koutwazi, m gen dwa byen elve, m wè w aje pase m, m ba w devan m, ou pa ka di m se plas ou, fò m te wè w la pou m konnen se plas ou, plas la pa make. Ebyen plas Ayiti a, prezidan an pa vini, plas la pa t make. Kidonk Ayiti pase alafen. Donk se lendi minis afè etranjè la, Bocchit Edmond, ap gen pou l pale. Donk nan dènye jou deba jeneral la, m ap raple nou deba jeneral la kòmanse depi madi, menm si semèn konferans de wo nivo a kòmanse depi lendi avèk somè aksyon klima a. Donk deba jeneral la kòmanse madi, li fè madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi tou. Donk demen n ap gen pou n jwenn live 22 la avè nou an dirèk de Nasyonzini. E lendi l ap fini, semèn deba jeneral la ap fini. Sa pa vle di asanble jeneral la ap fini non. Tous les points qui n'ont pas été abordés, qui n'ont pas été débattus dans le cadre du débat général seront donc transférés aux différentes commissions de l'Assemblée générale. Asanble jeneral la ki pral genyen pou l reyini la pratikman jiska fen ane a nèt. E gen de lè yo konn depase ane a. Mwen menm ki te nan premyè komisyon Asanble jeneral la, premyè komisyon ki te okipe l de zafè dezarmeman, de zafè koze, ou konnen koze, koze, koze ti bagay ki gen, ki gen, ki gen zam ladan yo a. E m kwè nou te fini nan yon ane pratikman le 7 janvye. Le 7 janvye nou te fini, donk yo konn travèse menm e dat pou ta asanble, pou e kad sa fini. E asanble jeneral la, donk se lòt ane pratikman l pral fini, lè lòt la pral relouvri ankò. Donk se deba jeneral la k ap fini lendi a, men asanble jeneral la ap kontinye e reyinyon ap kontinye, diferan pwen yo pral debat yo nan komisyon, komisyon sa yo pral vote si gen nesesite pou sa pou de pwojè de rezolisyon, e rezolisyon sa yo, yo pral vote yo an definitivman nan kad asanble jeneral la. M ap raple asanble jeneral la se ògàn ki pi demokratik Nasyonzini genyen. Sètadi chak peyi yo genyen yon vwa. Sètadi ni Ayiti, ni Etazini, menm si nou wè Etazini gwo gwo tonton peyi, plis ke 9 milyon kilomèt kare, Ayiti se yon ti peyi 27 750 kilomèt kare, chak se yon grenn vòt. Sètadi grenn vòt Ayiti ak grenn vòt Etazini an se menm grenn vòt la li ye. Se pa san rezon yon gwoup tankou G 77 ki reyini 77 peyi ki pi pòv sou latè avèk Lachin ase enfliyan nan Nasyonzini. Se pa san rezon gwoup afriken an, gwoup ki gen peyi Inyon Afrikèn yo, m kwè ki gen 55 peyi ladan yo, ase enfliyan nan Nasyonzini paske yo anpil par le nombre. Piske nan Asanble Jeneral la, se grenn vòt. 193 moun ap vote, sètadi chak desizyon ou bezwen yon majorite ki pou vote l. Ebyen ti peyi yo met tèt yo ansanm nan G 77 plis Lachin nan, trè souvan yo vote nan menm sans. Oubyen pa egzanp nan peyi latino ameriken yo nou gen yon gwoup m te konn patisipe anpil nan reyinyon sa yo ki se GRULAC. GRULAC ki se gwoup latino ameriken e karayibeyen. Donk nou menm la nou pratikman nou pran 32 peyi. 32 peyi donk kounye a m kwè l 33 donk k ap patisipe nan reyinyon sa yo. Donk lè 33 di l ap vote nan yon sans, nou reprezante yon pwa. Donk se konsa politik la fèt nan Asanble Jeneral la. Evidaman, mwen fè l kòm diplomat, mwen fè l kòm konsiltan, mwen fè l kòm prezantatè Nasyonzini e prezantatè Tele Karayib. Donk se konsa, donk nou konn ti Nasyonzini an byen, bilding nan nou konnen l byen. Donk se te Fernando Estimé ki te avè w nan kad sòti sa jounen jodi a. Donk yon jounen ki te ekstrèmeman chaje, yon jounen ki te konplike pou moun an Ayiti, ki te konplike pou moun an Ayiti, yon jounen ki te ekstrèmeman chaje isit nan New York. Donk babay tout moun, a la pwochèn, nou ka konnen nou kapab toujou kontinye swiv Radyo Televizyon Karayib a nenpòt moman depi gen aktyalite Karayib kapab toujou pote enfòmasyon pou ou nenpòt kote l ap pase sou latè. E dayè ou konn enfòmasyon an deja, Karayib se sèl medya.